Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral jwenn videyo a fanatik mwen yo, fanatik Geneva Alpatina yo. Kòman nou ye? Nou gen lontan nou pa tande vwa sa nan kay la, jodi a m fè nou tande vwa mwen. Pase vin di mèsi avèk ansyen abòne m yo e ak nouvo abòne yo. M ap di mèsi dèske nou chwazi ap swiv mwen. E m ap di mèsi pou nou kontinye ap swiv mwen toujou, pou nou pa dekouraje, paske nou konn bòlèt se konsa l ye. Yè maten mwen te vini avèk lo yo pou nou, men m pa t tounen avè yo, mwen te tounen avè yo nan VIP an. E m ap di bingo 69 nan VIP, 55, mwen rete retounen avè yo nan VIP an. Yon moun ki ta renmen patisipe nan VIP an, m ap tann nou. Pòt mwen ouvè pou nou. Men nou konnen VIP an, lè yon moun antre ladan, nou toujou gen yon patisipasyon. M ap kite nimewo a, yon moun ki enterese, yon moun ki vle fè yon bon lajan, moun ki ka jwe tou, e pa moun ki pa ka jwe, moun ki ka jwe, ki pou antre nan VIP an. Pafwa yon moun ou konn gen kòb pou patisipe, pou antre nan VIP ou pa gen kòb pou jwe. M ap tann nou, yon moun ki vle patisipe, mwen toujou la, mwen disponib. Nou ka kite mesaj, nou ka ekri, m ap kite nimewo a pou nou. E konsa, pou nou ka mete kòb nan pòch nou. Lè nou bezwen regle yon bagay ki serye, paske VIP se pou sa l la. Chanèl la tou wi, men m ap fè yon jan pou m ralanti boul yo sou chanèl la, n ap wè sa, lontan m te konn bay plis boul. M ralanti. Ok fanatik mwen yo, m ap tann nou, yon moun ki vle patisipe nan VIP an, m ap kite nimewo a, moun nan ap ekri mwen. Moun ki vle patisipe, e pa moun ki ap ekri, ki bezwen moun pou yo pale, k ap ekri moun lè w prè, ou mèt Ayiti kote w ye a. Paske yon VIP pa gen kesyon de ki peyi, ki kote w ye. Sa k lesansyèl la, se vin fè kòb pou met nan pòch ou pou regle yon bagay serye. Paske lè yon moun antre nan VIP, se paske se yon bagay ki asire, se yon konfyans, moun nan fè w li antre nan VIP. M ap tann nou. E m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne m yo e ansyen abòne yo. E pataje, nou konnen, m ap toujou kriye pou ti like la, fòk nou ban m yon like, nou konnen pou nou ankouraje m avèk travay la.